Aprè peyi Brezil, peyi Chili fin fèmen pòt yo, mande fòk moun gen viza e ou konnen pou yon moun gen viza, o sa pran kèk mwa, ebyen pou kapab jwenn viza. Bon, anpil Ayisyen ki te vin gen plis pwoblèm an Ayiti. Peyi lòk, yon melanje avèk yon pakèt bagay ankò, ensekirite, anben sa vin rann ke anpil moun ap degaje yo pou wè kòman yo kapab met deyò. Ebyen, touswit, peyi Sirinam te vin ouvri pòt li an 2018. Ebyen, lè sa a, li te ouvri pòt li byen laj pou tout moun antre. Ebyen, nou konnen, peyi Sirinam, li gen fwontyè ansanm avèk 3 peyi, Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, Brezil. Ebyen, moun ki te gen pwojè Brezil yo, gen aksè pandan y ap te Sirinam pou yo antre Brezil. Men gen anpil moun tou, ou konnen, ki te deside pou yo rete Sirinam. Men, rete Sirinam nan, kisa l ap koze menm? Èske Sirinam te prè pou l te resevwa imigran? Èske yon moun ki vin Sirinam kapab aprann lang ofisyèl li a si w pa t tou leve timoun nan peyi a, w pa t tou al lekòl? Konbyen lang Sirinam pale menm, apre lang ofisyèl li a? Èske yon moun ki vin Sirinam kapab kontinye etid inivèsitè l? Èske yon jèn ki vin Sirinam, ki gen yon vizyon, èske ou kapab aprann yon metye demen si Dye ve, pou w kapab travay ansanm avèk tèt ou pandan w Sirinam? Èske tou, ebyen, moun k ap viv Sirinam yo, apre 10, 15 an, èske y ap kapab kontinye, anben, nan fason Sirinam ap fonksyone a? Sa yo nou pral eksplike w. Bonjou Ayiti, bonswa lemond. Kouman nou ye? Mwen di nou mèsi. Mèsi paske nou apresye travay la. Mèsi paske n ap ede travay la avanse. Mwen di mèsi avèk ou menm ki pa janm dekouraje, ki toujou gade videyo yo, epi ki toujou kite yon like, epi ki kite yon kòmantè. Lè nou fè sa, sa fè m byen. Mwen gen plis fòs e mwen gen plis devouman pou m kapab travay pou nou. Bon, ann nou ale kote nou dwe a. Sirinam. Sirinam, nou konnen se yon peyi ki sitiye l nan Amerik di Sid. Ebyen, Sirinam gen pou prezidan Chan Santokhi. Nou konnen èks prezidan an ki se te Botha, ke anpil Ayisyen te apresye anpil, paske se te sou li menm ke, ebyen, tout imigran sa yo menm yo te jwenn aksè pou yo antre. Epi, li te tou fè yo kapab jwenn papye rezidans yo avèk, enben, èks-prezidan. Sa te fè ke anpil Ayisyen apresye misye. Ebyen, kounye a la, enben, Ayisyen ki Sirinam yo, kòman y ap fonksyone? Nou konnen, gen anpil ladan Ayisyen k ap kouri kite Ayiti yo, se yon pakèt jenn gason. Jenn gason ki te kòmanse avèk yon etid. Ebyen, pandan w Sirinam nan, èske gen posiblite, ebyen ou menm pou kapab kontinye etid la? Waw, sa se yon gwo bagay. Sa a, se yon bagay ke anpil moun ta renmen konnen. Paske, anpil paran, se vre pou ensekirite ki fè pitit yo kite Ayiti, kite yon etid ke l t ap fè pou l ale nan yon lòt peyi, yo espere ke timoun nan li menm ap gen yon posiblite pou l kapab kontinye avèk etid la. Amen. Suriname sa a, li genyen pou kapital li se Paramaribo. Enben, Suriname li gen lang ofisyèl li ki se Nederlands. Epi li gen yon pakèt lòt lang ankò. Paske li gen yon pakèt lòt nasyon k ap viv ladan l. Ki gen Chinwa yo, Koreyen, Ayisyen, Afriken, Giyanè, avèk yon pakèt lòt ankò. Endyen, Endonezi. Se yon pakèt nasyon k ap ki Sirinam. Men, pa gen anpil moun sou teritwa. Teritwa a nou konnen ki mezire 163 821 kilomèt kare. Li genyen 520 000 abitan ladan l sèlman. Ebyen, kòman moun sa yo menm yo fonksyone? An nou ale, anben, sou kesyon, anben, Ayisyen yo ki vini an. Èske yo gen posiblite pou yo kapab antre nan inivèsite? Bon, pou antre nan inivèsite Sirinam, anben, ou konnen nan tout peyi ke ou ta antre, gen posiblite paske gen inivèsite. Men se kòman ou pral fè antre? Nou konnen, pou antre, nòmalman fòk ou kapab pale, anben, fòk ou kapab konprann lè pwofesè ap kominike avè w. Ebyen, Nederlands, ki se lang ofisyèl Sirinam nan, se pa yon lang ki fasil ditou, ditou. Se pa de Ayisyen k la, li pi fasil pou yon Ayisyen ki lekòl pou pale l. Men, ou menm ki te vini granmoun fè bab avèk 18 an, li pa osi fasil. Sa k fè l pa osi fasil? Ebyen, pale lang ofisyèl Sirinam nan, se paske lè w nan travay yo, se pa li y ap pratike ansanm avèk ou. E lè w ta rive pou ta pase, pou ta ap gade yon ti televizyon kòm dezyèm rezon ki fè w pa ka pale l, lè w rive nan televizyon an, yo pale yon pakèt lang nan televizyon an. Nan pran bagay ki anmègde moun konsa. Lè w pase, w wè y ap bay yon bèl ti fim, ou ta renmen gade. Ou ka etone w ka pase sou chenn sa, ou jwenn se espanyòl. Ou pase ou jwenn se angle. Ou pase ou jwenn se Netherlands. Ou pase ou jwenn se lang Endonezi yo. Ou pase ou jwenn se yon lòt lang ankò. Sa yo, yo bay anpil pwoblèm. Si se te Netherlands yo te pale sèlman, jounal yo te fèt an Netherlands, an Netherlands avèk Sanatogo, ebyen sa, li pa t ap twòp pwoblèm pou ou si te gen de lang. Men a chak sa w ap fè, ou jwenn yon lang diferan, se sa k bay pwoblèm nan. Se sa ki fè ke, ebyen, menm lè ke, enben, y ap bay jounal yo, ou menm ou pa ka konprann. Si yon bagay k ap pase nan peyi a la, se yon nasyon te a pou oblije mande. E sa k fè, nenpòt bagay ki prale, yo toujou vin di w sa yo menm, paske yo gentan konnen ou pa konprann sa k ap fèt la. Ou pa konprann sa y ap di yo. Paske lè y ap pale Netherlands lan, ou pa ka konprann paske ou pa lo pratike. Moun ki gen 5 an nan tè a, sa k entelijan anpil yo, y ap tande yon ti kras bagay, men yo p ap pale l. Se pa pale yo pale l, yo ka tande yon ti kras bagay, paske se pa li yo viv. Se sa a ki youn nan pi gwo pwoblèm ke Ayisyen ap konfwonte Sirinam. Sa k fè n di sa? Pa bliye, kominikasyon an, sa a, se yon gwo zam li ye lè w kapab kominike ansanm avèk yon moun. Lè m kapab kominike ansanm avèk Leta. E lè ke, enben, Leta li menm l ap pale, mwen menm mwen kapab tande. E pou m kominike tou. Men lè se yon lòt moun k ap rapòte w, sa a se yon lòt pwoblèm. Lè sa a, w ap toujou, anben, anba moun nan, w ap toujou, anben, anba otorite l. Lè sa a, l ap toujou domine w, se yo pou di w tèl lè sa a pa pati ankò, paske ou menm, ou pa ka konprann. Sa yo, se pwoblèm Ayisyen yo menm yo genyen Sirinam. Bon, nou te kontan pou nou te kapab pote kèk bagay pou ou de lavi nan Sirinam. Nou panse n ap chèche plis pou n kapab pote pou ou. Rete branche ansanm avèk chanèl la, pa dekonekte non. Toujou pataje videyo yo, toujou like, toujou kòmante. Di nou kisa w renmen, de kisa w ta vle nou pale ankò. Nou menm, n ap pote l pou ou. M renmen w anpil. Rete la. N a kwaze nan yon lòt videyo.